Bonjou, bonswa, se Hakuna Matata Beatmaker pa nou an. San pèdi tan, nou vin montre w kòman ou kapab konvèti videyo w yo an MP4 andan Fruity Loop san w pa bezwen itilize pyès lòt pwogram, ok. Andan Fruity Loop ou kapab fè sa. Se yon bagay ki trè fasil. Nou pral fè sa san pèdi tan. E lè w fin fini pwojè a anndan Fruity Loop, ou prale nan File. Fin ba l nan File, ba li nan Exporter. Nan Exporter, ou chwazi Video File, ok. La, li mennen nou nan paj sa, lè n fin chwazi video file. Kounye a la, nou pral chwazi yon foto pou n mete sou li. M chwazi sa. Chwazi m fin chwazi sa, m pral ba l yon non, kote k make son tit la, m pral ba l yon non, m ap rele l konpa. Konpa Haitian. Ok. Apre sa, sa m pral fè, m pral ba li yon soutit anba la, author. Ok, m ap ba l non, m ap rele l Hakuna. Ok. Nan kòmantè a, n ap mete abòne silvouplè. Abòne silvouplè. Se yon bagay ki trè fasil, rès bagay yo kapab eseye bouje ou menm, ou kapab mete sa pi wo, mete l pi ba avèk bouton sa yo la, ok. Men nou montre w kòman ou kapab ekspòte l, se sa ki enpòtan. Paske lè m ap pale w ap wè l ap fè efè sou audio a la. Lè m fini, lè m fin fè l konsa, fò ba li la pou w kapab kontinye avèk pwosesis la, ok. La, li voye nou nan paj sa. Kounye a nou pral chwazi ki kote nan browse lan, ki kote pou l mete videyo a pou nou lè l fini konvèti l an MP4. Nou pral lage l sou eskrito a deyò a. N ap rele l tuto montre kijan pou fè videyo MP4 FL Studio. Ok. Byen rapid, n ap annik ba li nan guardar, nan sere. Ok, lè n fin fè sa, kounye a la nou kapab chwazi nan ki fòma pou YouTube la nou bezwen l, si se HD 1920 pa 1880, n ap kite l nan fòma defo li a, nou p ap chanje l, ou ka voye l nan fòma ou bezwen l lan. Mwen menm se pou YouTube, m kite l la konsa, nou ba li ok. La, lè n rive nan pati sa la, n ap ba li nan Start. Nou kapab chanje fòma a yo, jan pou l se li la. Ok. Mwen menm, m ap kite l a defo, li bon. Jan li a la, ou kapab mete l a 24, pou yon fòma ki pi bèl. M ap ba li nan 24. Apre sa, tout rès bagay yo, m kite jan li ye a la, n ap ba li nan Start. Ok. Pa m nan la, li gentan fini. Ok. Videyo a fin ekspòte. M di yes. Kounye a la, m ap sèlman soti. M ka fèmen l. Ok. Ok, m sèlman sòti. Kounye a la m ap gade, sa se li menm sa, tuto pou montre kijan pou fè videyo konpa, videyo MP4, ok. Sa se li menm sa, m ap annik ouvri l pou gade pou wè. Se yon bagay ki trè senp. Se li menm sa. Wè li. Se konsa l ye, se pa yon bagay ki difisil, se yon bagay ki trè fasil. Nou remèsye w menm ki t ap gade videyo a, pa bliye abòne, like, bay jèm, fè kòmantè, konsa n ap toujou lage videyo pou ou, pou nou kapab aprann ou. Mèsi, babay, a la pwochèn.